Bon, bonswa, bonjou, kòman nou ye sa depan de lè wap gade videyo sa. Jodi a, Renel TV Promo pote pou nou yon bòn e bèl enfòmasyon. Kisa l ye? Nan peyi Brezil, nou gen yon jèn ayisyen ki se Alex Georges, ki se yon bèl atis tou kap fè hit sou tout rezo sosyo yo. Jodi a, li fè lansman ofisyèl li pou kandida pou Viedadòl nan Pòl 3 Egri. Kisa w ka fè? Ou pa ka abò vote? Kisa w dwe fè? Pataje videyo sa, like videyo sa. M fè w konnen nou gen valè, nou gen enpòtans, nou ka fè l. Se yon bèl pa li ye wi mezanmi. Pa gen ankò non. M pral fè nou viv videyo sa, sèlman nou bezwen pataje l epi lage l sou paj nou. Nou pral wè bagay epi abòne. Bonjour et bonsoir, kòman nou ye? Mwen se Alix, m vin la pou m fè pase 3 mesaj. Premyèman, sa nou tande a se sa l ye, Alix kandida pou vereador nan vil Porto Alegre. Dezyèmman, m ap envite nou tout alawonnbadè pou nou kapab vin patisipe nan lansman ofisyèl kanpay mwen ki se samdi 3 oktòb de 4 è a 6 è nan adrès m ap voye ba nou la. Twazyèmman, m ap remèsye tout Ayisyen alawonnbadè. M ap remèsye ou menm Ayisyen ki sipòte m nan batay sa a. E tout mesaj ke nou voye ban mwen yo, mwen resevwa yo dwa o kè. Kontinye sipòte m, menm si m konnen nou pa ka vote, men sipò moral nou, li konte anpil pou mwen. Mèsi ankò yn fwa e m ap tann nou tout samdi. Bondye beni nou. 772 77 772 77.